Nou konn sa madan Da fè? M pa konn si e lenglen sou l ki te monte l jou a. M mande diri, madan Da pran magrap. Depi lè l pran magrap la, m gran timoun gen lespri, m sanble m p ap jwenn rès yo. Madan Da di pa gen diri. Sa k te genyen an, ou pa wè m fèk vann li la, moun sa yo m vann yo li. M di, enben, m wè sak yo sou tab la. M di ou mèt ban m de ti mamit ble. Li di, depi avan yè m pa achte ble. M pa t moute twen, m pa gen ble. M di papa m di ou mèt voye mayi moulen. Li di m te gen yon mayi la l fèmit, m fin vann li, m pa nan achte mayi moulen ankò pou semèn sa a. Dènye kout kat la se farin nan. Madan Da di pa gen. Papa m ki s on ògeye, ki konprann mesaj madan Da a, li pran yon seri de ti asyèt plat, m pa konn si w te gen.